Sa vin pli bèl lè w wè ke youn pou lòt vine. Bonjour, bonsoir tout le monde. Bienvenue sou chanèl nou an. Ki est Les Trois Sisters. Jodi a nou pote pou ou yon ti challenge. Men avan nou ale pi lwen avèk videyo a, n ap di chak grenn moun ki abòne ak chanèl la yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo nou yo ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w al fè sa kounya paske ou p ap regrèt. Kòm nou di l nan debi videyo an, nou vini avèk yon ti challenge pou ou. Kòman sa pral pase, Nephtalie pral poze m kesyon, mwen pral poze Nephtalie kesyon pou nou konnen ant nou de an kiyès ki konnen lòt pi plis. Men guys, nou pap bay repons an, si yon moun gen yon movèz repons, nou pap bay bòn repons lan, men ou menm si ou bezwen konnen kisa ki bòn repons lan, poze kesyon yo nan kòmantè lan epi n ap fè yon lòt videyo pou nou vini avèk bòn repons yo pou ou. Ok, Nephtalie, premye kesyon mwen gen pou ou. Nephtalie, ki manje mwen renmen pi plis? Ki manje mwen renmen pi plis? Diri, sòs pwa, legim. Bòn repons. Premye kesyon ke mwen gen pou ou, Gertrude, se te ki matyè prefere Nephtalie a lekòl segondè? Istwa. Efektivman guys, mwen te adore, men adore istwa o segondè. Se te matyè prefere m e mwen te toujou gen 80 e plis an istwa, ok? Ok, n ap pati pou dezyèm kesyon an. Nephtalie, dezyèm kesyon ke mwen gen pou ou. Nana. Ant jup, pantalon, wòb, ki youn nan 3 sa yo mwen pi, pi, pi renmen mete? Wòb. Wi, mwen tèlman renmen rad anfen. Depi m tou piti, m toujou, toujou, toujou renmen mete wòb. M pa konnen kisa k fè sa, men lè m mete yon gwo wòb long, m santi m byen ladan l, m santi m se yon ta. Dezyèm kesyon pou Gertrude. Gertrude, ki koulè prefere Nephtalie? Èske se woz? Jaune moutarde. Wi guys, anfèt mwen mwen renmen tout koulè ki vif. Depi se koulè ki vif mwen renmen. Kòm jaune moutarde, jaune moutarde, turquoise, wouj, men depi koulè an kòm vif mwen renmen. E pou fè di ki wouj, wi, gwo wouj lan, gwo. Gwo wouj. Depi koulè ki vif mwen renmen, men jaune, pa konnen, men koulè jaune moutarde lan, mwen renmen l anpil anpil, ok. Donk se, mwen ta di se koulè, se youn nan koulè prefere m. Donk li gen bòn repons lan. Ok, Nephtalie. Si mwen gen 100 dola nan men m kounya la, meton li te yon maten, ok? M te gen 100 dola nan men m. Kisa m t ap achte? Ki premye bagay m ta pral achte a 100 dola? Yon kamera. Kamera. Nope! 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 Nope. Enben guys, kòm nou tande deja, nou p ap bay bòn repons yo. Si w bezwen konnen kisa l ta pral achte avèk 100 dola, ekri l nan kòmantè lan, epi n ap fè yon lòt videyo pou nou di l menm mwen menm m pa konnen. Donk, twazyèm kesyon pou Gertrude. Gertrude, ki manje prefere Nephtalie? Manje prefere Nephtalie? Nana tèlman pa manje anpil bagay. Li tèlman se yon timoun ki pa manje nenpòt bagay. Manje prefere Nephtalie, m panse se yanm avèk pwason. Wi, yanm avèk pwason. Men fò di ki yanm, men ki yanm? Ki yanm? Yanm jòn. Yanm jòn. Wi guys, mwen renmen yanm jòn anpil, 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 anpil. Sitou avèk pwason. Depi m tou piti, ban m yanm jòn mwen. Katriyèm kesyon. Nephtalie, èske ou kapab di m, lè m ta pral nan nevyèm, premye jou an, ki rad mwen te mete? Lè m ta pral nan nevyèm Ayiti, ki rad mwen te mete? déjà un blanc. Déjà un blanc. Un blanc, je vois pas. Ok, ou pèdi. Oh, je vois pas. Ok. Si nou bezwen konnen, guys, pa bliye ekri l nan kòmantè, n ap fè yon lòt videyo pou nou eksplike w tout sa yo. Ok, Gertrude. Entre la danse, la musique et le sport, c'est quoi que Neftali préfère? Mizik. Non? No! Non! No! No! You don't like? J'aime la musique, mais c'est pas ça que je préfère. Tu comprends? Ok, la musique. Non. Dans, mizik, sport. Sport, c'est quoi que je préfère? Ok, Neftali. Non, pas la musique. Ok, senkyèm kesyon. Neftali, mwen toujou di konsa ke mwen ta renmen pou premye pitit mwen an, li se yon tifi. Ki prenon mwen toujou ap di ke premye pitit mwen an ap genyen? Juliana. Juliana. Hey guys, efektivman mwen te toujou di konsa ke dè ke m fè yon pitit fi l ap rele Juliana. Poukisa? Paske m te gen yon gran sè m ki te rele m konsa, m te tèlman renmen ti pitit sa anfen, men malerezman li pa la ankò, li te tèlman bèl, mwen te menm jalouz de li. Alò mwen di dè ke m fè yon pitit fi m ap rele l menm non an pou li ka bèl menm jan avè l. Neftali, sa se dènye kesyon, apre sa. Neftali, kisa si mwen pa genyen, mwen pap ka dòmi? Sèvyèt ou. Sèvyèt. Nope. Non? Si mwen te di w ke kisa mwen genyen mwen, yon bagay ki trè atache avè m, m pa ka dòmi san li, li t ap sèvyèt la. Paske m gon sèvyèt wouj, guys. Li toujou, toujou, toujou anba tèt mwen. Sa se yon bagay ke mwen pa ka konprann. Se lave, remete. Mande m poukisa m pa konnen, men li toujou la. Menm ke li gentan kouche, guys, li gentan kouche, l ap dòmi, limyè etèn, depi sèvyèt la pa anba tèt li, li leve pou l al pran. Guys, se la ke nou mete fen avèk ti videyo an. Pa bliye di nou kisa ou te panse de ti tèt videyo sa. E avan nou fèmen videyo an guys, mwen vle di nou pou nou pran prekosyon avèk viris ki deyò lan, ki coronavirus lan, pou nou fè, pou nou pran prekosyon guys, vrèman pran prekosyon, toujou dezenfekte men nou, fè atansyon nan lekòl guys, nan cégep, fò nou vrèman fè atansyon, e ou menm ki ap viv andeyò Kanada, pa egzanp an Ayiti, ou si l poko rive la, fò nou fè atansyon kanmenm paske li pwopaje vrèman vrèman rapid pou nou kapab kenbe sante nou. Pa bliye guys, abòne ak chanèl la, like e pataje videyo nou yo epi kite yon kòmantè pou di nou kisa w te panse de videyo nou yo. Bye bye! À la prochaine! Mwa!